Doktè an rele yon lòt doktè. M pa kwè jan m sezi bagay konsa. Tout moun mwen yo antre anndan avè yo, yo pa menm fè yon 30 minit yo gentan soti. Mwen menm prèske fè yon 45 minit moun yo ap chèche, prèske m pa fè plis ke 45 minit menm sou tab sa. Moun yo ap petri tete m, yo petri, yo vire, yo tounen, yo vire, yo peze, yo mete jèl, yo peze. M prèske di yo kite tete, bay tete m vag paske yo peze tete m twòp avèk bagay nan men yo. Alright guys, welcome back to my channel. Mwen retounen avèk yon lòt videyo. Videyo sa m pral pale la, se yon videyo pou mwen esplike nou kòman mwen te gen yon mas nan tete m, nan tete dwat la. Yeah. So, de nos jours m ap pale avè w la la, m pa janm konn sa k pase a mas la. M al lopital, yo dyagnostike m, doktè wè mas, mas la te 1 milimèt de dyamèt. Li pa twò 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 gwo, ok. 1 milimèt de dyamèt. Epi doktè an te voye mwen al fè egzamen pou yo te kapab wè mas lan, pou l te kapab asire ke ma gon mas. Alò li touche l, fè palpasyon, li santi l, mwen santi l tou. Ok, so li te voye m fè egzamen, ebyen m pral esplike nou ki sa k pase. Ok, so welcome back. So ou menm ki fèk parèt sou chanèl la, e si w pako abòne a chanèl la, e n ap mande w fè sa. E ou pap regrèt. Si w ta renmen jwenn tip de videyo sa yo, e n ap mande w pou ou kapab rete sou chanèl la. Ok, envite yon lòt zanmi w pou vin fè pati de fanmi an. Alright, so guys, mwen te toujou konn gon doulè nan tete dwat mwen. M al lopital plizyè fwa pou sa. Lè m al lopital, e yo di m, doktè di konsa se karans mwen genyen an vitamin E. Yo preskri m vitamin E, e tou sa. E, men, doktè m te konn al avan yo nan lopital jeneral lè m te Okay, yo pa t janm di ke m te gen mas, ou konprann. Men mwen menm, lè m palpe, m santi gon bagay ki di. Men yo menm, yo di m se jis yon karans mwen genyen an vitamin E. Ok, preskri m vitamin E, pran vitamin E ki manje tout sa k gen vitamin E. Ebyen, doulè a la pi rèd. So, yon moman, kòmsi l al gen dwa ba w yon brek, ou wè, sa m di w lan pou kèlke mwa, apre sa l retounen. So, li te vrèman kòmsi se yon bagay k ap pike m tchik, tchik, tchik ladan l. So, e nan laj mwen te ye a, mwen pa t ko nan laj pou fè mamografi, e gon bagay yo fè pou ou ki se rele sono mamè, sonografi mamè. So, se sa yo te ka fè pou mwen. E nan sonografi mamè lan, m panse mamografi an revele plis bagay ke sonografi an. So, kounye a la, epi m sonje, apre kèlke tan, m fè yon bon tan m pa janm te santi doulè ankò, m vin resanti doulè ankò, doulè, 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 doulè. Epi lè m palpe, m manyen, so, e gon jan w ka palpe, guys, ou mete men dwat, mete men w anlè konsa, m ap vire konsa pou n pa wè anba bra m, ok? Epi w ap palpe, w ap palpe avèk palm ou, ok? Pati sa, w ap palpe. Si ke gon bagay, w ap santi l. Lò ou ka kouche sou do sou kabann ou, epi w ap palpe, w ap santi si ke gen yon mas oubyen gon boul nan tete w, w ap santi sa ki pa nòmal, ok? So pa m nan li te nan zòn sa yo la, anlè la, m te santi mas la. So se konsa, e mwen te ale nan lopital Lapè a. Epi m ale nan lopital Lapè a, epi pandan ke m al lopital Lapè a, mwen wè yon chirijyen, epi li palpe, li santi mas lan tou, ki te 1 milimèt de dyamèt. Kounye a la, li voye mwen ale nan Radiolab. Tout moun konnen nou konn Radiolab ki anba lavil la. M ale nan Radiolab pou m al fè egzamen. Ok, pou mwen, lè sa m te pral fè yon sonografi mamè. Epi kounye a, lè m rive, te gen yon demwazèl ki te chita bò kote m nan. M toujou jwenn yon, m toujou gen chans pou m chita bò kote yon moun kòmsi k ap esplike m story li. Epi demwazèl lan ki te kote m nan, l ap di, oh Bondye, m ta swete lè yo al fè sonografi an pou mwen pou yo wè kis yo ale. Epi kounye a la, epi m ap mande l, kòman w santi w bagay sa yo lè w gen kis nan tete w lan, epi e mas, m kwè li t ap di m. Kounye a la, epi li di m santi boul, ti boul nan tou de tete l, bagay sa yo li te gen yo deja, yo retounen. Epi timoun, mwen pè, mwen pè, men ala, avan ke m al fè egzamen an, depi lè ke doktè a te fin di ke mwen gen mas nan tete m nan, se konsa m sou lapriyè, timoun. Mwen sou lapriyè, mwen sou lapriyè, m ap priye, m ap priye pou gerizon divin. Pa bliye nan lòt videyo m sot fè a, mwen di nou, mwen menm, menm pou kis nan ovè m nan, se te jenou mwen te pran, se sa k fè mwen plis kwè se yon gerizon divin Bondye fè pou mwen. M pa kwè e te medikaman ki fè sa k fèt la, ou konprann? Medikaman pa geri w tout bon vre, yo pa geri w nèt ale. Se sèl Jezi lè l geri w, l geri w nèt. E menm bagay pou sa k rive nan tete m nan. Kounye a timoun, se konsa, m ap di nou timoun, se yon fason de pale. Kounye a la, mes amours, mwen, pandan ke mwen vin konnen mwen gen pwoblèm nan tete a, m la m ap priye, m ap priye, manman m ap priye pou mwen, tout moun ap priye pou mwen, ni nan kis lan ouvè a tou, anpil moun t ap priye, manman m ap priye, yon fanmi ap priye, ok. So kounye a la, se konsa, lè m ale, mwen te, menm bagay la, prèske menm bagay la pase toujou, mwen t ap tande e radyo, m pa sonje si se te sou radyo Limyè oubyen si se te sou Shalom, men m sonje jou sa m tou m t ap tande yon sèvis de gerizon nan radyo. Epi kounye a la, se konsa yo t ap fè priyè pou moun ki malad. Epi mwen mete men m sou kote m malad la, e tout sa e sèvitè ap di li fè, pandan w lakay w ap tande l fè l, mwen fè l. Mwen mete men m, m ap sezi gerizon m. Menm bagay avèk kis lan ouvè a. Nou ka di m, o, pitit sa menm gen menm istwa. Yes. Lè Bondye ap geri w, li gen dwa pase fason ki diferan. Konsa l ka itilize menm mwayen. Ebyen, se konsa. Epi, mwen sezi gerizon m, epi m ap di m pral fè sonografi an. M pral fè sonografi an kòm yon mwayen de konfimasyon ke m geri, men m kwè m geri. Epi menm lè a, e menm kote a m ap sezi, m santi tout kò m ap fè chè de poul timoun. E m ap sezi gerizon, m ap di dans le nom de Jésus, mwen geri, dans le nom de Jésus, mwen geri, mwen sezi gerizon m dans le nom de Jésus, mwen sezi gerizon m dans le nom de Jésus. M ap repete l konsa, m ap repete l, m ap repete l. Epi kounye a, vin jwenn lè m al fè sonografi a la, m te gentan pale nou de demwazèl la, mwen chita bò kote li t ap esplike m story l. Epi kounye a la, Epi nan kè m, mwen te gon chante ki te sou kè m ki te, ki si, Bondye m ap sèvi a, se yon Bondye k fidèl anpil wi. Li pa janmè lage pitit li, li merite adorasyon. Bondye m ap sèvi a, se yon Bondye k fidèl anpil wi. Li pa janmè lage pitit li, li merite adorasyon. Chante sa sou kè m, chante a pa janm retire nan lespri m. M la m ap fredone, tout lè ti dam nan ap pale avè m nan, m ap fredone chante a anndan m. Gon kote m vin rive, epi yo te vin rele ti dam nan, yo pa t ko janm rele m. M la m ap fredone ti chan anndan m, m ap fredone. Ou pa konn wè ou rete, ou kòmsi ou pa bezwen ouvè bouch ou lè w nan konsekrasyon avèk Bondye. Ou wè sa m di nou, ou pa bezwen ouvè bouch ou. M la mwen nan konsekrasyon. M ap adore Bondye, m ap bay Bondye glwa e remèsiman pou gerizon an li gentan fè pou mwen an. Epi se konsa, lè yo vin rele m, ti dam nan te gentan fin ale, so kounye a yo vin rele m apre yon nonm de tan, yo vin rele m. M antre. M kouche sou tab. Doktè kòmanse ap pase jèl sou sen mwen pou li fè radyografi. Nou pa mande m kont timoun. Doktè chèche l, chèche l, chèche l, chèche. Epi mwen menm, m ap still ap fredone chante a nan lespri m. M ap chante l nan lespri m. Yo pa tande vwa m non. Nan lespri m, m ap fredone l. E mwen k konnen m nan konsekrasyon, m pa sou tè a. M pa konn kote m ye, m nan lè lye selès, timoun, m pa sou tè an verite. Kounye a la, m ap chante nan lespri m, m ap chante epi nan kè m tou m ap di le sang de Jésus. Ou konprann? Chak lè m pran ti poz nan chante a, m ap di le sang de Jésus, le sang de Jésus e m deklare m geri jodi an la, mas sa k te nan tete m nan, l ap disparèt, yo p ap wè kote l pase nan sonografi a, yo p ap wè anyen. Timoun, la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Si tu n'as pas de la foi, ebyen, pas de miracle. Si ke ou pa gen lafwa, p gen mirak. So mwen menm, mwen gen lafwa. Mwen gen yon lafwa ki trè pwofond. Se sa k fè ke nenpòt sa m mande Bondye, nenpòt sa m gen, mwen menm gen, m gen maladi pou m t al fè operasyon, wi. Bondye geri m, wi. Hum. Kounye a la, epi se konsa, doktè a, li tèlman chèche, li peze bagay la sou tete m, pase yo di l, papye nan men l lan di mwen gon mas. Kote mas lan? Li pa ka wè mas. Timoun, bagay mare nan men doktè, doktè voye mande èd. Hey! Sa, lè Bondye opere w la, menm doktè yo pa ka konprann sa. Doktè an rele yon lòt doktè. M pa ko janm sezi bagay konsa. Tout moun m wè yo antre anndan avè yo, yo pa menm fè yon 30 minit yo gentan soti. Mwen menm m prèske fè yon 45 minit moun yo ap chèche, prèske, m pa fè plis ke 45 minit menm sou tab sa, moun yo ap petri tete m, yo petri, yo vire, yo tounen, yo vire, yo peze, yo mete jèl, yo peze. M prèske di yo kite tete, bay tete m vag paske yo peze tete m twòp avèk bagay nan men yo, paske y ap chèche boul, y ap chèche boul kote boul, yo pa ka wè boul. Alelouya, se sa k rele Bondye a, tande. Lè se Bondye k ap geri w, menm lèzòm y ap sezi, y ap tranble. Timoun nou pa mande m kont. Hey! Li voye chèche lòt doktè a. Li kite m, li di m talè. Li vire, l ale nan lòt sal, m wè l vini avèk yon lòt doktè. Lòt doktè a, epi l ap esplike doktè a, li di, papye an di ke, li montre l papye a, epi li di, men sa doktè ki refere m nan di, ke mwen gon mas, e li menm li pa ko ka wè mas lan. E mwen menm timoun, m gen mas lan vre, m di w tete m ap fè m mal, tete m t ap fè m mal, m santi l, doktè a palpe l, santi l. Mas lan te la. Kote l fè? M pa konnen. Kounye a la, lòt doktè a vini. Doktè a vide je l. Y ap vire. Yo vire tete. Yo vire tete. Yo vire tete. Yo peze tete. Woy yo, yo petri tete. Woy yo petri. Yo petri. Yo petri. Kote mas? Yo pa wè mas. Pandan tout tan sa y ap bay la, mwen menm m nan konsekrasyon a le syèl mwen menm. Y ap petri tete m, y ap chèche mas, mwen menm m ap, le syèl menm ap opere m. Le syèl gentan opere m paske pa bliye m te di w depi nan priyè a m te santi, m te gentan santi gon men k touche m, m te gentan sezi e m te gentan sezi e gerizon m. Mwen te jis di m prale lopital la pou m al fè sonografi a, pou m konfime a 100 pou 100 ke Bondye geri m. Se te sèl rezon ki te fè m. E pa paske m pa kwè ke Bondye geri m non, m te gentan kwè l. Mwen jis ale lopital la pou m konfime ke Bondye geri m. Se konsa. Epi, dezyèm doktè a fini, l fin petri tete m byen petri anba bout bagay sonografi a. Epi l di m, men madmwazèl, Doktè a di w gon mas, m ap chèche mas lan nou pa wè l. Li di m konsa, w te palpe tete w te santi mas lan tou? M di of course, m di wi, byen si m te santi l. Li mande m ki kote m te santi l, m di l la. E nivo kote mwen di l mwen santi l la, e se nan zòn sa doktè a endike l, li endike mas lan ye. Lè li di m, epi li still, lè l fin pale avè m, li still ap chèche toujou. Epi l di m, yo pa wè mas. Alelouya! Yo pa wè mas non! Mas la disparèt. Se sa Bondye ka fè. M pa konnen nivo lafwa w nan Bondye zanmi m ou menm k ap gade m la. Gen yon moun k ap gade m la ki bezwen yon mirak tou. M pa konn nivo lafwa w nan Bondye, m pa konnen ki relasyon w a Bondye, men ban m di w. Bondye ki te la yè la, Bondye ki disparèt mas nan tete m nan, Bondye ki disparèt kis nan ovè m nan, Bondye ki ouvè twonp bouche m nan, Bondye ki ban m 3 pitit la, li ka fè l pou ou. Li toujou la. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. E li toujou ap opere ak menm onksyon li te konn opere a. Wè m santi gade, pandan m ap pale avè w la, m santi m gon chè de po. Bondye la. M pa konnen, e pa dat m ap karese lide pou m fè videyo sa, m pa t janm gen tan. Si w wè m, Bondye fè m chwazi jodi an la pou m fè l, se paske gon moun ki bezwen tande mesaj sa. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Bondye ka geri w tande, zanmi m, li ka geri w menm jan l fè l pou mwen. Ebyen se konsa m pote egzamen an bay doktè an. Doktè an gade l, doktè a pa menm ka di m anyen. Doktè a di men m te santi mas lan. Kote mas lan fè? M di m pa konnen non. Men m pa di l ti pawòl mwen, ti pawòl mwen a Bondye rete an sekrè. M pa di pèsonn moun. Nan, m pa di yo. Pase an menm yo menm la syans yo pa kwè nan Bondye. Sa m pral di yo fè? Y ap wè l pou kò yo. Pase l te santi mas la. E pa m ale kote l paske m santi l, li fè m mal, m santi gen doulè, m al kote l, li fè tout egzamen l, li palpe l wè mas lan la. E pa mwen k pral di l e Bondye k fè l. L ap reyalize l pou kò l. Ebyen guys, se konsa. Men ni. Pou jis jodi an la, m pa janm opere nan tete, m pa janm santi mas, m pa konn kote mas ye. Se sa k fè m di w lè se Bondye k opere w, Bondye opere w nèt. Lè se Bondye ki fè l pou ou, pa gen moun ki kapab kanpe Bondye sou desizyon l. M espere videyo sa te beni nanm ou, m espere videyo sa pral ede yon moun pou agrandi lafwa l nan Bondye, pou Bondye kapab fè sa l gen pou fè pou ou an. Si ke ou pa gen lafwa nan Bondye, si ke ou pa kwè nan Bondye, ou pa kwè nan mirak divin, retire kò w anba videyo sa, li pa pou ou. Ok, videyo sa m ap pale a moun ki kwè nan Bondye. Bye bye tout zanmi mwen yo, mwen te kontan pou m te pataje ti videyo sa avè nou. Pa bliye abòne, pataje, e n ap wè nan yon lòt bèl videyo. Si nou te apresye videyo a, fè m konnen nan kòmantè yo si nou te apresye l. Bye bye tout moun.